NBS, e Nasyon Bon Samariten. Aktyèlman la, ki lè w gen di mwen? Aktyèlman la, li 6 è 18. Montre, nou gen 6 è 18, e live la koupe. E kè nou vrèman fè nou mal. Ou konn sa ki fè nou mal la? Lòt timoun ki te vin la yo, y ap tire wòch. Y ap tire wòch sou timoun yo. Lòt timoun ki te vin la yo, y ap tire wòch sou timoun yo. So, se pandan nou prale, nou blije kanpe e pou nou wè. Wè, li fè nwa. E w ap gade pou wè. Sa fè m vrèman tris, paske gen anpil moun ki te devye pou moun pa ede timoun yo ki ta fè konprann ke yo pa rete la. E w ap gade pou wè se nou gentan sou moto, se tounen m tounen pou m vin bagay lòt timoun. Ou konprann lòt timoun yo k ap tire wòch, k ap voye wòch sou yo. Ou konprann? E alò nou tounen, m jis pou montre nou e w ap gade pou wè. Live la koupe, nou sèvis la pa bon, nou pa ka fè anyen. W ap gade pou wè, wè, se yon flach, wè, se yon flach nou mete. Wè li? E yo vrèman wont paske gen lòt timoun lòt bò a la k ap tire wòch. Se nou menm la. E pa vre? Se nou menm ki fè lòt timoun yo. Pakèt lòt timoun, ou konprann, k ap tire wòch sou yo. Pakèt lòt timoun k ap tire wòch sou yo. Gon lòt ti pitit la, lòt jèn ti gason tou ki di pou bay bagay la dife. So, li vrèman, vrèman difisil kijan timoun sa yo ap viv. Vrèman, vrèman difisil. Plis pwoblèm moun timoun sa yo gen, se lòt timoun k ap imilye yo. Li wè, se yon flach mete. Wè, ou pa ka wè.